Hello, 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 mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen vin pataje yon vèsè ansanm avèk nou. Ok, mes amours, m ap di tout moun ki deja abòne avèk chanèl la mèsi. E moun ki poko abòne avèk chanèl la tou, m ap di nou silvouplè pase fè sa pou nou. E m ap fè videyo a, si nou renmen l, pase kite yon like pou mwen, kòmante epi abòne avèk chanèl la. Ok, mes amours, vèsè m pral pataje ansanm avèk nou an, ki se Matye 7, le verset 21. Ok, mes amours, m ap li l pou nou, pou nou kapab tande, mes amours. Ok, nan Matye 7, le verset 21, ki di konsa: Se pa tout moun k ap plede di m, Mèt, Mèt, ki pral antre nan peyi wa ki nan syèl la, men se sèlman moun ki fè volonte Papa m ki nan syèl la. Kisa nou ka konprann nan vèsè sa? Mwen menm, men sa m konprann. Se pa tout moun vrèman vre ki pral, ou wè ki pral, k ap antre legliz, ki a Bib nan men, Chant d'espérance, e k ap rele Mèt, k ap priye, ki pral nan syèl la vre. Si toutfwa ke tout ou avèk yon Chant d'espérance nan men, ou avèk yon Bib, hein, ou di ke ou se kretyen, bat pou fè kretyen an anndan kè w. Ok? Se pa yon pye deyò, yon pye anndan. Kòman m konn tande moun yo ap di a. Ok? Se pou fè sa Bib lan mande w fè. Bib lan di w ki pi gwo kòmandman ki gen, se renmen. Fòk ou renmen frè parèy ou, menm jan ou renmen pwòp tèt ou. Ok? Sa ke mwen vin di w. Ou mèt t ap rele mèt, mèt. Ou te mèt t ap ranpli di Sentespri. Depi ke ou pa gen renmen nan kè w pou frè w lan, pou sè w lan, se nad marinad. A vle di ke fòk ou gen renmen nan kè w pou frè w avèk sè parèy ou. Menm jan ou te renmen pwòp tèt ou, ou sipoze renmen tout moun. Ok? M panse ke kèlkeseswa moun, depi w gen renmen nan kè w, ou p ap fè kenpòt bagay. Pa vre? Depi w gen renmen nan kè w, ou p ap fè kenpòt bagay. Ou p ap vòlè. Ou p ap fè tripotay. Ou p ap joure moun. Ou p ap pale moun mal. Depi w gen renmen nan kè w, l ap difisil pou w fè yon bagay ki mal. Ok? Ok? Depi ke ou gen renmen nan kè w, menm lòske yon moun ta fè w mal, ou p ap wè pou fè l mal tou non. Ou pa konprann sans m di w la? Menm lòske moun nan te fè w ditò, ou p ap janm wè pou fè l ditò tou. Paske ou gen renmen nan kè w. E paske ou konn li Labib, ou wè sa Bib lan di. Menm lòske yon moun te fè w mal, pa fè l mal tou. Pa mande mal pou li. Toujou priye pou li, pou l chanje, pou Bondye chanje l. Paske Bondye pa gen anyen l pa fè. Bondye chanje moun avèk tou moman. Ok? Nan yon segond konsa, Bondye ka chanje yon moun. Men tanpri silvouplè, m ap mande nou, mete renmen nan kè nou. Ou konprann? Renmen frè parèy nou. Se pa sèlman moun ki legliz menm kote ansanm avèk nou. Se pa sèlman si moun nan nan mond lan, li poko konvèti ou menm ou konvèti, oubyen pou di konsa ou p ap ka zanmi moun sa, ou pa renmen l. No! Ou sipoze pale avèk moun sa. Hein? Preche li levanjil. Pale ansanm avèk li, preche l, pa inyore l, pa imilye l. Paske se konsa w te ye tou, se nan mond lan w te ye avan ke w te vin konvèti. Ok? Se pou rezon sa. Si ke w pa gen renmen nan kè w, ou p ap ka antre nan peyi wa ki nan syèl la. Ok? Fòk ou preche lòt moun yo. Preche lòt moun yo, epi pale avèk moun ki nan mond yo byen. Pa wè y ap fimen, oubyen y ap bwè kleren. Pou di, w ap di, woy, wouch, ou pa nan kad mwen. Non! Ou te ka nan sitiyasyon an tou. Si ke ou pa nan plas sa, se yon gras Bondye fè w. Ok? Tout sitiyasyon ou wè yon moun ap viv ladan l, si toutfwa ou pa ladan l ou menm, Se pa bon ou bon pase l, men se yon gras, se yon favè Bondye fè w. Pa, e poutèt sa, pa inyore pèsòn moun ou wè k ap fimen, ok, k ap bwè kleren, jis ou kapab pale avèk yo. Men moun nan ap difisil tou pou l konprann ou lòske w ap pale ansanm avèk li a. Ok, lè sa ou menm se pa move pou w ap move. Hein? Men si w gen renmen nan kè w vrèman, menm lòske moun nan te di w yon bagay ki dwòl, ou p ap move non. Haan. Si m manti, e anba videyo a, kite yon kòmantè mwen ap di m manti Wilniz. Manti w fè. Ok? Depi w gen renmen nan kè w, menm lòske moun nan te, ou t al preche yon moun, moun nan t ap pale mal avè w, ou p ap di l yon bagay ki deplase. Si m manti, di m manti. Èske si ke w al preche yon moun, depi w nan, ou se vrè kretyen an, li di yon bagay ki deplase, w ap di l youn ki deplase? No! W p ap janm di l yon bagay ki deplase. Okontrè, yon moun ki pa kretyen, ou sipoze pale avè l kòm moun pou l kapab konprann. Li ap di, waw, moun sa son modèl. M ta renmen konsa tou. Ou konprann? Menm lòske, lè w anfas li, li ka di nenpòt sa l vle. Annapre, lè l wè w pa reyaji mal avè l, li pral reflechi. Li pral di, waw, moun sa konvèti vrèman. Gade kòman m pale dwòl ansanm avèk li. Li pa fè okenn reyaksyon ki mal. Li jis toujou kontinye ap pale ansanm avèk mwen. Ok, Bondye l ap sèvi a genlè vrèman bon. M pa ka ret nan mòd sa ankò non, fò m konvèti. Fò m konvèti. Paske pou jan m pale avèk moun nan, m pale avè l dwòl, epi li pa janm di m anyen ki mal. Oh, m ap konvèti, m ap konvèti. Pa rapò de ou menm, ou vin rale yon moun vin jwenn Bondye. Ok pa reyaji avèk pèsonn ok pou ka eritye peyi wa ki nan syèl la paske si tout fwa w nan levanjil wap pale moun mal hein wap pale moun mal epi wap joure moun wap leve kako anlè Humm. Oh map pase bib la dèyè hein poum korespond ansanm avèk ou. Aprè sa ma repranl ankò. No. Humm. Li pa bon pou ou zanmi pam. Ok. Depi ou te gentan antre nan levanjil, priye Bondye. Bondye konn fè gras pou kapab rete, pou kapab pèse nan levanjil la. Ok mes amours, silvouplè, m priye nou an gras. Gen renmen nan kè nou. M konnen li pa fasil. Lòske yon moun ka fè yon bagay, ou pral di mwen menm m pral renmen moun sa. No! Se sa moun nan fè w la. Dèfwa l pa konn lè l fè w li. Se annapre l ap reflechi. L ap di, Waw, poukisa m te fè entèl bagay sa? Waw Senyè, poukisa m te fè l? Ou konprann? Menm ou menm ou konn konsa tou, pa vre? Ou konn di, lè w fin fè yon moun yon bagay, ou konn ap di, Men se poukisa m te fè sa? Senyè, padone m non. Men dèfwa nou pa konn gen lekouraj pou n al mande moun nan padon pou sa nou fè l la. Oke? Men, kounye a, Bondye gen mizèrikòd, li kapab padone w. E l ap ba w fòs pou al mande moun ou te fè ditò a padon. Ok? M ta swete ti videyo sa a te fè nou plezi. Si nou renmen l, like, abòne avèk chanèl la, epi kite kòmantè nou. M ap vini avèk lòt vèsè pou nou ankò, pou n pataje ansanm. Ok mes amours, merci, merci Bondye beni nou.